Paj sante nimewo 10. Bonjour. Pa gen moun k ap viv ki renmen ou ki dakò soufri. Manti? Anviwon 60 pousan moun nan mond lan deja fè fas kare ak doulè nan dan. Lepli souvan se kari dantè ki koz sa. Kisa ki kari dantè a? Kari dantè egal kras manje, plis mikwòb, plis asid, plis kantite tan asid sa yo ap pase sou dan yo. Ok, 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 m ap eksplike m. Chak w ap manje, kras manje al chita nan kwen dan w. Kounye a, lè w pran plezi w pa byen netwaye dan w regilyèman, kras manje sa yo pral melanje ak vye mikwòb anndan bouch la e lakoz fòmasyon yon asid. Si w kite asid sa a pase 20 a 30 minit sou dan yo, li pral kreye yon gwo tou nan yo. Se sa k fè, nou te defini kari dantè kòm kras manje plis mikwòb, plis asid, plis kantite tan asid sa a pase sou dan yo. Bon, si w ta remake ti tras nwa oubyen ti sansiblite sou dan yo, ou ta gentan chèche wè yon dantis a tan, l ap rezoud pwoblèm nan, l ap bouche tou nwa sa yo pou ou. Si w neglije, manje ap kontinye vin chita nan tou a, tou a ap vin pi fon toujou. Nan stad sa a, mikwòb yo p ap sèlman ret nan bouch la oubyen nan dan an. Ki bò mikwòb yo ka ale ankò? Y ap kite dan an. Y ap pase nan san w. Yo pral ba w enfeksyon nan kè, yo pral ba w enfeksyon nan fwa, yo pral ba w enfeksyon nan ren, yo ka menm ba w enfeksyon nan tout kò w an jeneral, se sa nou rele nan langaj pa nou, septisemi. Bon. Bon. Wè dantis ou. Si w gen nenpòt kesyon ak sijesyon, pa ezite ekri yo nan kòmantè a pi ba. Si w te renmen videyo a, pa neglije like l ak pataje l.